Kòman nou ye? Coach Renaud, m retounen ankò, ok. Mwen se yon motivatè, tout sa m fè se motivasyon. M pa fake, I am real. Men 3 bagay pou fè, pou fè moun respekte w. Toujou kenbe 3 bagay sa yo. Fè yo, epi moun ap respekte w. Premye bagay pou fè, yo pa envite w yon kote, pa ale. Ok? Pa ale. Nenpòt kote w ale san envitasyon, ebyen ou riske pran anpil imilyasyon. Ou riske pran anpil desepsyon. Ok? Lè w se moun, ou byen avèk yon moun, moun nan konnen w byen avè l, moun nan konnen e zanmi l ou ye, ebyen, si l ap òganize yon fèt, l ap òganize yon pwogram, se devwa l, etanke zanmi, pou l envite w nan pwogram nan. Si l pa envite w nan pwogram nan, ou pa gen dwa ale. Lè sa a, ou montre ke ou respekte tèt ou. Ou montre ke ou bay tèt ou valè. Kèlkeswa moman difisil w ap travèse nan vi w, pa bliye, dinite w an premye. Dinite w an premye. Un homme sans dignité est un homme sans valeur. Depi w pa respekte tèt ou, moun p ap respekte w. Depi yo pa envite w, pa ale. E premye bagay pou fè, ale kote yo envite w. E dezyèm bagay pou fè, pou fè moun respekte w, moun nan pa pale w de pwojè l, pa mande l. Li pa pale w de sa ke l ap regle, pa fouye l. Si l te bezwen w konnen, l t ap di w. Si l te bezwen w okouran, li t ap fè w konnen. Li fè tout moun konnen. Poukisa ou menm li pa fè w konnen? Se paske l pa vle w konnen. Si l pa vle w konnen, poukwa w ap anmède kò w? W ap pede mande l. Pa mande. Yo pa mete w okouran de yon bagay k ap pase nan fanmi an, pa mande. Yo pa rele w pou yo eksplike w, pa mande. Pa di, a wi, m tande gen tèl bagay k ap fèt, gen tèl bagay. Non, ou pa gen dwa sa. Ou pa gen dwa mande. Paske yo pa t mete w okouran. Moun ap regle zafè l, li pa mete w okouran, pa fouye l ap pede mande l. Li di tout lòt moun sa. Li eksplike tout lòt moun. Men ou menm li deside pa pale avè w de sa. Premyèman, se paske l reyalize ke ou pa kalifye pou l pale avè w. Ou pa enpòtan pou l pale avè w de sa. Si w te enpòtan, l t ap pale avè w de sa, kategorikman. Men si l pa pale avè w, se paske ou pa enpòtan. Donk, si w pa enpòtan, poukisa ou menm w ap chèche ap pede mande? Non. Kite regle zafè l. Rete nan ou menm. Se respè tèt ou. Moun ap respekte w lè konsa. Moun ap respekte w, franchman. Moun ap ba w respè lè w konsa. E twazyèm bagay pou fè pou moun respekte w, aprann sa byen. Depi moun nan envite w two ta, di l non, ou pa prale. Moun nan pral marye, li gen kat yo nan men l depi 6 mwa. L ap mache di tout moun li pral marye. Depi 6 mwa, l ap envite tout moun nan maryaj. Epi ou menm li tann 2 semèn avan maryaj la, epi l rele w pou l di w, o, ou konnen m pral marye, ou konnen m gen pou m marye, ou pa ta renmen vini? Epi, depi 6 mwa, l gentan fin envite tout moun li t ap envite. Epi ou menm li tann 2 semèn, epi l envite w. W al nan maryaj sa a? Non. Ou pa gen dwa ale. Ou pa gen dwa mete pye w. Paske respè w se ou menm. Menm jan l te envite tout moun pandan 6 mwa pase, ou menm li pa ka tann apre, se jiskaske 2 semèn oubyen yon semèn avan maryaj la pou l rele w, l envite w. Premyèman, nan tèt li, l envite w paske li pa t janm gen ide pou l envite w. E l envite w nan yon lè pou w pa di l pa envite w, l envite w pou l ka anbarase w. Si w pa vini, l p ap yon pwoblèm pou li. Paske tout moun li vle vini yo, tout moun li vle ki vini nan maryaj la, ki vini nan pwogram nan, li make sure l envite yo bonè. Pou yo gentan fè preparasyon pou yo vini. E ou menm, li tann yon semèn avan maryaj la, avan pwogram nan, se lè sa l envite w. Nan pran pretèks ke l te bliye. Se manti. Si w te enpòtan, li t ap envite w. Ok? 3 bagay sa yo pou fè moun respekte w. Premyèman, depi yo pa envite w, piga w ale. Nenpòt kote w ale san envitasyon, se imilyasyon, desepsyon w ap pran. Dezyèmman, depi w tande moun nan pa pale w de pwojè li, li pa pale w de pwogram li, piga w ap pede mande l. Ok? Piga w ap pede fouye l. Ok? Pa fouye moun nan. Si l te bezwen w konnen, l t ap fè w konnen. Twazyèmman, depi w tande yo envite w yon kote, yo envite w an reta, pa mete pye w. Piga w ale. Lè sa moun ap respekte w. Next time, yon lòt fwa lè l gen yon bagay pou l fè, l ap make sure si l bezwen w vini, li envite w egzakteman lè pou l envite w. Si l bezwen w konnen, li pale w de li. Mwen se coach Renaud, Renaud Motivation. E mwen la pou m pote prensip, pou m ba w sa k ap bon pou ou. Pataje pou mwen, coach Renaud, Renaud Motivation, renaudmotivation.com, YouTube, Facebook. Pa bliye mwen di nou yon bagay. Mwen se yon motivatè. Bondye ban m don sa a pou m motive moun. Mwen fòme pou sa. M al lekòl pou sa. Bondye enstwi m pou sa. M gen don pou sa. Si w twouve travay la bon, pataje l yon lòt zanmi. 3 bagay pou fè yon moun respekte w. Ok? 3 bagay. Sonje sa. Mèsi.